Sa se yon omaj a komisè Muscadin. Sa se yon omaj a komisè Muscadin. Mwen pa gen viza, mwen pa gen paspò, mwen pa gen okenn kote m dwe ale. Will Haiti Jan w ap gade la, sitwayen sa fè pòtrè komisè Muscadin mete nan do l, kote ke li menm l ap ba l omaj la konsa, kote ke l ap ba l e lanmou an konsa, e se sa ke li menm fè mete nan do l pou l kapab sipòte komisè Muscadin avèk travay l ap fè a. Men kòman demwazèl sa li menm nan peyi Naso ap plenyen akoz pa gen jèn gason lòt bò a, li di se granmoun sèlman k lòt bò a, li menm li se jèn, li pa bezwen granmoun 40 an. Non li pa bezwen 39, li pa bezwen 40, se tèt chaje ki genyen nan peyi Naso. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. Ann nou antre nan videyo a pou kapab gade e tande kijan sa te ye. Gad sa avèm. Oh, kèt! Sa se yon omaj a komisè Muscadin. Sa se yon omaj a komisè Muscadin. Mwen pa gen viza, mwen pa gen paspò, mwen pa gen okenn kote m dwe ale. Se sa k fè m ap batay pou Ayiti. M pa gen lòt peyi pawòl komisè Muscadin. Yon fè m se konsa menm. Kèt. Kounya prof Sousou wè e sa m rayi ake Nassau. Nassau pa kote pou jèn timoun rete. Nassau e kote pou granmoun, granmoun trantèn, karantèn rete. Imajine w, m se yon jèn timoun. Èske m ka renmen ak yon granmoun a yon nèg ki sanble Will Haiti Info. Ki gen 30, 40 an? Non! Pa gen ti jèn gason nan peyi a. Pakèt bann vye granmoun sa k pral ranmase. E pa vre. Kote kòmsi ti jèn gason pa vini isi se granmoun sèlman ou pa ka jwenn yon kòm.